Mesye, dat m chita la menn, m pa wè yon ti grenn pase la menn non menn. Sa k pase bò isi a pa genyen menn. M pa wè yon ti grenn tiki bò isi a non menn. Antouka, ban m pran ti tan m toujou bon. Mesye. Gad yon ti grenn ki chita anfas mwen la mesye, m pa t wè l non. Bèl ti grenn wi. Alo. Bèl madam. A pou nèg sa yo, oh, nèg la wè m nan, m tou gen pwoblèm mwen ap vin rele m. Li pa wè m di la la, li pa wè m se yon moun ki gen pwoblèm. M tou gen pwoblèm la vin rele m. Li pa wè l pa menm gen anyen nan bouda l menm non. Menm yon gout li pa gen nan bouda l l ap rele m. Mesye, m rele ti dam nan l pa vin kote m. Sa m ta fè la? M al lakay mwen. Bon m gade wè kilè l ye la. M chita la fè byen lontan menm. On pakèt lè la menm. Lè 4h45. Mesye, bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Kòb ou tonbe wi. Oh, mèsi anpil wi. Dakò. Ou pa vòlè non. Non, non, ou konnen. Si w vòlè la, w t ap pran kòb. Ou ka fè ti chita kot ou la? Wi, fasil. Dakò. Ou sa kòman w ye menm? Gras a Dye, mwen anfòm, e ou menm kòman sa ye? Anfòm. Kote w jwenn tout kòb sa yo? Bon, ou konnen m t ap viv lòt bò a. Pandan m lòt bò a, m di ban m fè yon vin vizite isit. M fè yon pase isit, m vin vizite isit. Se vre, epi m tèlman bezwen kòb. Se vre. Wi. Men sa pou fè kòb la menm, ki travay ou pral fè avèk li? E ki ou ye, ki travay ou konnen ou pral fè ak kòb la? Oh, ou konnen fi toujou bezwen kòb. Antoulèka, si w ta ban m yon ti bagay, li t ap byen bon pou mwen. Ou wè m chita kote w la. Nou pa gen pwoblèm non, men pandansetan, èske m ka gen nimewo telefòn ou? Non, pa gen pwoblèm non. Oh, m ap ba ou l, m ap ba ou l. Ou ka mete nimewo a pou mwen? Pa gen pwoblèm. Dakò, Daniela. Ok, mèsi. Men antouka, anpil kòb p ap bon pou ou. M p ap ka ba w anpil non, men kanmenm m ap ba w ti algo kanmenm. Antouka, lè ka distri w avèk sa wi. Mèsi. Sa sa w ban m? E fanm ou ye, sa w konnen w pral fè ak kòb? M gen pwoblèm wi, bit kay sou kont mwen. M pa gen mari, m pa gen moun ki pou peye kay la pou mwen non. Men pwoblèm ou pral rezoud, sa depann de mwen gen nimewo telefòn ou. Non, mwen bezwen toujou, paske sa pa ase, m bezwen toujou. Paske e deyò, ou wè m chita la, e deyò m ye nan kay la wi. Ou pa ka ban m, fè m kado tout, paske lòt bò w ap viv, ou pa fè m kado tout, silvouplè. Non, petèt, ban m ban m ti paj sa pou ou. Men kenbe sa nan men w. Non, m bezwen toujou wi, bil la p ap kont toujou. Fè m kado tout non, Se tout pou m ba ou? Bon, m gon ti bagay nan valiz mwen, pa gen pwoblèm. Mawozo. Konsa menm? Kote m ta pral avè w? Apa isit chaje vòlè, apa tout medam isit e vòlè yo ye. Gade kòman fi a rale kòb mwen nan menm epi l di m konsa mawozo kote m ta pral avè l. Piga e fo nimewo l ban mwen non, ban m eseye rele l pou m wè. Fo nimewo, ou wè telefòn nan pa sone non. Fo nimewo wi. Sa pa fè anyen. E dyaspora m ye m gen lajan. Egare l egare. Vòlè bay sòt li fè la. E pa sa sèlman t ap jwenn nan men. Bon e dyaspora m ye bon gade. Mesye, antoulèka m vrèman mawozo a vre paske m pa menm rekonèt fi a, m fèk pantan sou li, li kwè li m rele li nan bay mawozo mwen wi. Li ke jènjan m jènjan manti m ye mawozo m mawozo konsa wi. Antouka ban m ale, sa k anpeche m pa ta jwenn yon moun vòlè valiz la nan men mwen. Dyaspora m ye. M nan lari a mesye, m poko ka jwenn anyen menm non mesye. Jan m tèlman grangou la m poko ka jwenn anyen pou m ta manje, pou m ta fè vant mwen. Fi a m deja, oh! Gade yon ti Michael avè m. Si m te ka jwenn moun. Mesye hey! Gade yon gras Bondye fè m. M pa t menm gen anyen nan pòch mwen menm. Valiz mwen te blanch. Mawozo sa panse l te di yon bagay serye m t ap fè. Hey, hey, hey! Ban m tout, ban m tout, ban m tout! Hey, non, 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 non. Hey, Wè, si w pale la, si w fè bri la, m ap touye w. Non, non, ou mèt pran l, ou mèt pran l, mesye, mèt. Epi tou kontinye rete kwa. E genlè gen bagay toujou. Non, non, ou mèt pran valiz, ou mèt pran valiz la. Epi tou rete konsa. Ok, ok, ok. Wi, wi, wi. Mesye, m pa sanble la menm non, mesye. Gade valè kòb, hey, gade valè kòb, hey, hey. Kisa yo di a? Gade, gade yon ti bout baton pou m fè. Hey, mesye, pa sou mwen menm non, mesye. Pa sou mwen ditou, ditou. Gade. Bon, si tout peyi te konsa menm nèt, m t ap nik vini ansanm ak yon ti bout baton konsa, m te ka fè anpil kòb. Gade yon ti bout baton m nik lonje nan men, nan kou yon dam, m gentan fè tout kòb sa, mesye. M tou rich. Tou rich pa bon. Mesye, jan m panse m fin pase sou dyaspora sa, sou mawozo sa, di ke dyaspora sa. Epi e konsa vòlè pase sou mwen mezanmi. Oh, piga e li k voye l vin fè kòb la nan men m non, katye m sezi.